anvayi pèp Izrayèl la e li fè pèp Izrayèl la tounen prizonye. Nou sonje lontan, se pa jodi a sèlman moun ap plede goumen, fè lagè, lontan moun te konn toujou ap fè lagè tou. Lè Arad fè Izrayelit yo prizonye, Moyiz ak pèp la lapriyè, yo mande Bondye, si l libere yo anba Arad, y ap detwi tout vil yo. M pa konn si nou byen sezi non. Nan moman difisil, pèp la lapriyè Bondye, li mande l, si ou libere nou anba wa mechan sa a, n ap detwi tout vil li yo. Se kòmsi se yon pwomès, yon kontra ki siyen ant Bondye ak Yave. Men, èske gen yon bagay Bondye pa kapab fè? Hein? Èske gen yon bagay Bondye pa ka fè? Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Izrayèl lapriyè e Izrayèl jwenn repons a lapriyè l. Izrayèl libere, lavi a kontinye. Men sou wout dezè a, pwoblèm vin poze pi rèd, grangou, pa gen dlo, maladi, swaf. E menm jan avèk nou jodi a tou, nan lavi a nou lapriyè, nou jwenn sa Bondye ban nou, nou jwenn sa nou mande Bondye, e lè nou kòmanse jwi sa nou te mande Bondye a, nou kòmanse plenyen kont Bondye paske nou pa jwenn ase. Menm jan avèk pèp Izrayèl la, nou konn revòlte kont Bondye. Aprè Bondye fin bay Izrayèl kado Izrayèl te mande a, enben, Izrayelit yo, yo tonbe plenyen kont Bondye. Yo tonbe di move pawòl kont Bondye. Yo revòlte kont Bondye, yo revòlte kont Moyiz. Menm jan jounen jodi a, lè nou pa jwenn satisfaksyon n ap chèche sou tè a, nou revòlte kont Bondye tou. Nou konn revòlte kont Moyiz. E genyen moun k ale lwen tou, nou konn revòlte kont legliz la. Nou konn revòlte, plenyen devan Bondye, devan legliz la. E anpil nan nou dèfwa konn di, Bondye pa janm egzose lapriyè m. Pou ki rezon se lòt moun ki toujou jwenn, mwen m pa jwenn? E lè sa a nou meprize byenfè Bondye yo, lè sa a nou refize fè sakrifis nan lavi nou. Frè m avèk sè m yo, mal nou plonje ladan l dèfwa, se rezilta konpòtman nou, se rezilta atitid nou, se rezilta revòlt ke nou fè nan kè nou kont Bondye. Se rezilta detounèman ki fèt nan kè nou kont Bondye. Nou peye dèfwa konsekans peche nou. Nou peye dèfwa konsekans movèz fwa nou, menm jan avèk pèp Izrayèl la. Lè afè nou pa t ap mache, nou sonje Bondye te la. Lè afè nou ap mache, nou mete Bondye deyò nan lavi nou. E lè nou revòlte kont Bondye, lè Izrayèl revòlte kont Bondye, Bondye voye sèpan, koulèv sèpan. Lè l pike w, fò w mouri, vin pike pèp la. Sèpan sa a, ansyen sèpan sa a, se peche a. E Sen Pòl di nou, le salaire du péché, c'est la mort. Donk, sèpan sa a ki te al pike Izrayelit yo nan lavi a, nan dezè a, se peche yo, se lanmò a. Chak moun jeneralman ap batay pou sa ki esansyèl nan lavi l. pou sa ki bon nan lavi l. Ke se sa ki bon pou kò nou, ke se sa ki bon pou lespri nou, ke se sa ki bon pou relasyon nou avèk moun, ke se sa ki bon pou sitiyasyon lajan nou, oubyen pou sitiyasyon nan fanmi nou. Donk, lavi a, se yon batay pou nou kapab vin byen. Men, nou tèlman ap chèche byennèt sa a ke dèfwa nou mete Bondye akote. E nan mete Bondye akote, e nan chèche byennèt, nou vin pa kapab devlope yon relasyon dentimite nòmal avèk Bondye. E lè sa a, tout efò nou fè, nou vin legliz la 4 fwa pa jou, 8 fwa pa semèn, 150 fwa pa mwa, nou toujou santi nou mare. Nou pa janm kapab jwenn liberasyon. Nou tankou moun maladi ak move tan mare. Souvantfwa, nou konn santi nou febli nan lafwa. Nou febli nan cheminman nou avèk Bondye e n ap chèche gerizon. Menm jan lè nou malad fizikman, nou chèche gerizon. Men nan cheminman yo ak Bondye tou, fòk nou chèche gerizon. Se vre, nou konn ka ki doktè pou nou ale selon maladi ke nou genyen, men lè nou malad espirityèlman, se bò kote Bondye, se avèk legliz ke nou kapab fè cheminman espirityèl la pou nou rive kote nou vle rive a. Men, kontrèman a nou menm, lè nou malad nan kò nou, nou konn sa pou nou di doktè a. Men, lè espirityèlman nou malad, nan lafwa nou, nou malad, nou gen difikilte pou nou rekonèt ke nou malad. Nou pa toujou dekouvri, santi, montre ke nou malad. Donk, lè ou malad, fò ou rekonèt ke ou malad. Pou jwenn gerizon, fò ou malad. E lè ou malad, fò ou chèche gerizon an. Ou kapab fè tout vi w ap chèche gerizon nan blese l yo, ou pa janm jwenn li, paske ou pa konn ki maladi ou genyen. Ou pa konnen ki maladi ou genyen. Donk, lan cheminman nou pou nou rive jwenn Pak la, fòk nou fè eksperyans pou nou pran konsyans de peche nou e pou nou chèche delivrans. Bondye pa vle lanmò pou moun ki nan peche a. Li vle ke moun nan, li chanje lavi l. Kòlè Bondye se pou yon ti tan. Kòlè Bondye pa pou toutan. Jodi a, pawas Notre-Dame envite nou fikse je nou sou li e nan blese li yo, n a jwenn gerizon. Gade Jezi sou kwa a. Mwen te envite nou gade Jezi sou kwa a toutalè a, e mwen espere nou dekouvri ki blesi ke nou menm nou genyen. Si nou rekonèt ke Jezi sou kwa a se yon nonm ki blese, blese paske fizikman yo agrese l, blese tou paske l te oblije soufri siplis lakwa, imilye tèt li pou l sove nou. Donk, li enpòtan pou ke nou gade Jezi sou kwa a, pou nou kapab dekouvri nou menm ki maladi nou genyen. Poukisa nou bezwen gerizon jodi a? Pou ki maladi nou bezwen gerizon nan lavi nou? N ap kouri di nou gen tèt fè mal, nou gen vant fè mal, nou gen doulè, nou gen pye fè mal, Bon, mezanmi, moun nan ap fè 18 èdtan pa jou kanpe pou l travay, epi l konprann ke pye l pa dwe fè l mal. M gen manman m ki genyen 88 an, li konprann ke l ka kanpe kouri menm jan ak yon timoun 15 an. Fòk nou aprann rekonèt feblès nou. E gen divès feblès ki lakòz ke nou pa kapab pwogrese nan lafwa. Nou gen yon bann maladi ke nou pa kapab idantifye. Gen nan nou menm ki santi nou endispansab. Gen moun ki santi yo endispansab. Anyen pa kab mache san yo, pawas la pa kab mache san yo. Se yon sèl nèg ki te endispansab, li te rele Jezi, li mouri sou kwa, legliz la kontinye, misyon an kontinye. Misyon an kontinye. Nou pa kapab endispansab, nou tout nou la pou le service de Dieu, le service de nos frères. Gen nan nou menm ki genyen kè nou ki di menm jan avèk wòch. Kè nou di, nou pa kapab renmen, nou pa kapab akeyi lòt la, nou pa kapab viv ak lòt la. Kè nou di, nou refize padone lòt la. Epi chak jou n ap di, padone nou sa nou fè ou, menm jan ou padone nou, nou padone moun ki fè nou sa, nou kichòy. E nou toujou bliye sou kwa sa a, Jezi te di, Papa, padone yo, paske yo pa konnen kisa y ap fè. Genyen nan nou menm ki endiferan. Il y a la maladie de l'indifférence. Zafè kabrit pa zafè mouton. Nou tèlman endiferan nan legliz la la a jodi a, nou pa menm wè si se yon fi oubyen yon gason ki bò kote nou an. Youn pa wè lòt, youn pa okipe l de lòt. Chak koukouy ap klere pou je l. Nou bezwen geri de maladi sa yo. Gen sa ke yo rele tou la maladie de la mauvaise conscience. La maladie de la mauvaise conscience. Moun nan pa janm santi l alèz, li toujou santi l koupab, li toujou ap plenyen. Moun nan konfese depi 1998, jiska prezan toujou li gon konsyans skripileuz. Nou pè bay Bondye chans li pou li egzèse mizèrikòd li sou nou, paske lè nou mande Bondye yon bagay, li akòde n padon an, li akòde n li yn fwa pou tout. Nou avanse, n ap avanse nèt. Genyen tou la maladie de la rivalité et de la gloire. Pou nou avanse, fòk nou mete nou anfas lòt la. Fòk nou nan konkirans ak lòt la. Fòk n ap veye lòt la. Men gen yon nèg ki toujou di, pou w kapab briye, ou pa oblije etenn limyè lòt la. Limyè pa w la ak limyè pa lòt la kapab briye ansanm. Yon lòt gwo maladi ke nou jwenn tou lakay kretyen yo jodi a, bò lakay m jwenn li, m pa konn si genyen l bò isi a, c'est la maladie du bavardage, des murmures, des commérages. Mezanmi, tank moun yo pale, youn pale sou lòt, youn fè zen sou lòt, youn fè tripotay sou lòt, youn ap detwi lòt avèk lang yo. E gen yon pè an Ayiti, lè l ap gade bagay sa, li pale du terrorisme du tripotage. Paske tripotaj la detwi moun menm jan avèk zam. Genyen moun ki fè Alzheimer espirityèlman. Gen moun ki fè Alzheimer espirityèlman. Yo bliye mèvèy Bondye fè nan lavi yo. Yo pèdi memwa de bèl istwa damou ant yo menm ak Bondye ki kòmanse depi batèm yo. Yo pa gen volonte pou Bondye ankò. Yo pa chita ak Bondye ankò. Yo la, yo pa la. E yo vle konstwi mond lan san Bondye. Yo vle viv san Bondye. E sa vin lakòz ke nou vin gen de kretyen tou ki toujou de move ten. Nou nan legliz la, nou nan reyinyon, n ap chante, n ap louwe, kè moun nan pa kontan. L'église est un lieu de bonheur. Étant donné que jounen jodi a, tout moun gen mask, si tout moun pa t gen mask, nou t ap wè ki kantite moun legliz la la, bouch yo mare. Bouch yo mare. Bouch yo pa mare nenpòt ki jan non. Bouch yo mare tankou grenn pwa kongo chèch ki mal kreve. Nou pa ko janm wè yon grenn pwa kongo chèch ki mal kreve? Se konsa nou tèlman move bitòk nan legliz la ke figi nou mare, nou pa akeyi lòt la, nou pa mete n nan kondisyon pou lòt la vin jwenn nou, pale avèk nou. Li enpòtan pou nan legliz la pou nou ankouraje lespri du bonheur, lespri de la joie, lespri de la paix. E yon lòt bagay toujou ki make nou jodi a kòm kretyen, c'est la maladie de la mondanité. Nou nan legliz la, nou monden. Eskize m si m di nou sa, wi. Men li enpòtan pou nou sonje sa. Nou nan legliz la, nou se sèl ak limyè tè a, men n ap viv menm jan avèk moun ki nan fènwa yo. N ap viv menm jan avèk moun ki pa konn Bondye yo, nou pa fè diferans ant nou menm avèk yo. E sa rive plizyè fwa ke w jwenn de moun ki nan kominote a, k ap batay pou yo kenbe lafwa yo, men malerezman, moun nan nan tout bagay. E sa anpeche ke lagras Bondye a aji sou nou. Frè m avèk sè m yo, pou nou geri nanm nou, pou nou jwenn gerizon pou maladi n yo, lè nou gade, fikse je nou sou li, fòk nou aksepte tou disipline lavi nou. Fòk nou aksepte disipline kò nou. Lè koulèv sèpan an ap fin detwi pèp la nan dezè a, se Bondye li menm ki bay solisyon an. Fè menm koulèv sa a an fè, epi mete l sou yon poto. Lè ou mete l sou poto a, tout moun ki gade l, y ap jwenn gerizon e y ap sove. Se pa moun non ki chwazi solisyon an, se Bondye ki bay solisyon an. Men pou Izrayelit yo, pawòl sa a te dwòl, etranj, paske nan Egzòd chapit 20, vèsè 4, nou jwenn menm Bondye sa k te di Jwif yo, pa fè okenn imaj taye, pa fè okenn zidòl, pa fè reprezantasyon figi okenn moun, gason kou fi, zwazo kou zannimo. Detewonòm 4, vèsè 16. Vwala ke se menm Bondye sa a ki di yo fè imaj, fè sèpan pou yo jwenn gerizon. Pawòl sa yo, yo pa kadre avèk sa yo te aprann nan lekòl jwif yo. Menm jan tou, jodi a, gen anpil moun ki kapab di li pa kadre ak sa n te aprann nan katechis oubyen sa n te aprann nan lekòl di dimanch, Donk, se on move souvni. Se on move souvni. Men Bondye pale, Moyiz koute, pèp la obeyi. Tande byen, wi. Bondye pale, Moyiz koute, li aji e pèp la obeyi. Pèp la obeyi e pèp la jwenn solisyon. Dèfwa nan lavi a, fò w fè anpil disèneman, fò w pran tan pou w konprann sa k ap pase a. Fò w pran tan pou w konprann sa Bondye vle di w. Menm jan o nivo lafwa, nou kapab nou pran tan pou n te konprann sa Bondye te di lan sèpan sa a ke l te mande pou yo te fè a. Paske se nan Jezi ke nou vin konprann sa k pase a. Sèpan sa a te gen deja mete devan Izrayelit yo, devan pèp la, men sa k pral pase yon jou, asavwa, menm jan nou gade sèpan sa a jodi a, gen yon jou k pral rive, se Jezi sou kwa a ki pral pote le salut pou nou. Donk, sèpan an, li te deja prefigire Jezi lan soufrans li sou kwa a pou pèp la te kapab sove. E pou pèp la sove, jodi a, legliz la di nou, Labib la di nou, nou pa bezwen mete wòb sal. Nou pa bezwen fè pakèt penitans, mete wòb sak, mete rad ki chire. Nou bezwen lafwa. Nou bezwen konfyans. Nou bezwen renmen pou nou fikse je nou sou Jezi, sou siy sa a ke Bondye voye ban nou pou nou kapab geri. Gade l, w a jwenn gerizon nan blese li yo. Fikse l, w a jwenn gerizon nan blese l yo. Gerizon nou bezwen jodi a, se liberasyon nou. E legliz la envite nou rantre nan senplisite ak inosans pou nou kapab fè lajwa, kè kontan, kè poze Bondye a blayi sou tè a. Bondye Papa nou renmen nou kòm pitit li. E li mare avèk nou pandan n ap chèche bay lavi nou yon sans. Nou pa moun ki san valè, nou gen valè devan Bondye. E Lespri Sen an ap ede nou konprann ke jan nou ye jodi a, gen efò k ka fèt pou nou vin pi byen devan Bondye. Bondye te pran inisyativ sove Izrayelit yo, men jodi a inisyativ la rete lan men nou. Viv an eta de gras, demach la rete lan men nou. Fikse l pou n jwenn gerizon nan blese l yo, sa rete lan men nou. Se nou ki pou fè efò. Jodi a, lan dezyèm jou demach Lamè Wouj la, li enpòtan pou chak moun chèche dekouvri èske ou vle geri? Èske ou vle geri? Èske ou vle kite Granmèt la pran swen ou? Si ou vle kite Granmèt la pran swen ou, fò w fikse je w sou Jezi ki sou kwa a. E si ou fikse je w sou Jezi ki sou kwa a, w ap dekouvri yon Jezi ki fidèl. Ki fidèl. Malgre doulè, li aksepte sa Bondye vle pou li a. Yon Jezi ki gen anpil imilite, malgre pouvwa l te genyen, li aksepte imilyasyon kwa a. Menm jan avèk li, annou fikse je nou sou kwa pou nou kapab sove. Frè m avèk sè m yo, nan legliz la, nou genyen anpil siy pou gerizon nou. Nou genyen anpil siy pou rekonsilyasyon nou ak Bondye. Men dèfwa yo tèlman senp, yo tèlman piti ke nou pa ba yo enpòtans. Ann nou konsidere la pratique des sacrements, particulièrement le sacrement de pénitence, le sacrement de la guérison spirituelle, le sacrement de la lutte, le sacrement du combat. Lè w al konfese, ou tounen yon lòt moun. Lapriyè, moun k ap lapriyè toujou fò. Moun k ap lapriyè pa gen lapèrèz. E lapriyè nou yo, fò nou agimante yo, fò nou oryante yo. La lecture et l'écoute de la parole de Dieu. Chwazi pou nou viv avèk Jezi, adore Jezi, viv nan adorasyon. La sincérité, reflétez l'image du chrétien qui est en vous. Ce sont des signes pour vous aider à vous guérir. Pataje, bay lan sa w genyen, bay lan sa ki nesesè pou ou. Retire pye bwa k lan je w la avan w wè ti pay ki lan je lòt la. Vivre en état de sainteté, vivre en état de grâce. Préserver les grâces reçues depuis le baptême dans le sacrement. Ki kapab pèmèt nou rekonsilye ak Bondye. Donk, frè m avèk sè m yo, pa wont lakwa a. Yon senp rega sifi. Gade Jezi, sa sifi. Gade kwa a, sa sifi. Jezi gen yon lòt lespri. Jezi gen yon lòt nivo. Jezi gen yon lòt dimansyon. Jezi gen imilite. Kite imilite sa a mennen w pou ke ou kapab rive jwenn sa Bondye li menm menm li vle pou ou a. Se pou Bondye ede nou pou nou fikse je nou reyèlman sou Jezi lakwa a, pou nou kapab geri, pou nou kapab wete nan nou menm tout sa ki anpeche nou viv an eta de gras devan Bondye e reyalize vokasyon nou pou nou vin sen. Ann nou gade Jezi sou kwa a pou nou mande l lagras sa a.